Kabrit m bay gade pou mwen. Ebyen, antouka, e zanmi w li di m li se zanmi mwen. E lajan nan pòch mwen ki zanmi mwen menm. Ebyen, m pa konnen tonton. Mwen menm, e sa k fè m renmen tande mizik Larose. Nan bon moman, nan bon tan, e Larose m tande mwen menm. Paske mwen m pa gen zanmi mwen menm. Antouka, m kite w nan ka la, fè bagay zanmi w sa w ap pale a la, silvouplè. M ap vini. Si m ta wè papa w, oubyen si m ta rele papa w, papa w ta di m l ap bagay, m ap fè yon jan m wè si m ta vini avè l. Si m pa jwenn li, m ap pati. Oke? M ale wi. Atansyon. Yo man, sa k ap fèt man? Nou gade, nou poze man, n ap gade man, nèg ap lite man. Ah, ou konnen m nan gwo pwoblèm la man. Nan ki pwoblèm ou ye konsa? Ou sonje ti dam nan ke ou te wè avè m nou t ap pran ti plezi sou plaj anba? Ti sexy a? Jan w wè l la bèl. Sa k pase menm isi? Ah, zanmi m nan gwo pwoblèm la frè. Ki pwoblèm nan ki pwoblèm w al met tèt ou la patnè m? Zanmi m, apre bèl ti moman ou te wè nou te fin ap pase sou plaj la menn. E kwè manzè m al nan ti relasyon avè l bagay seksyèl. Manzè ansent mwen baz. Gad on kaka mesye! Ou pa konn anyen la toujou menn. Ou ranje menn. Ah! E pa kesyon de anraje non bro. E wè pou jan bagay la rive m nan menm mwen menm m pa t atann de sa menn. Men ou konn sa k pi di ankò a menn. Ou konn madanm mwen menn. Isabelle. Bagay sa tonbe nan bouch li baz. Gadon radòt. Kounya la m pa konn sa pou m fè non menn. Ou neglijan Dave menn. Bagay sa ou pat dwe kite l rive w menn. Èske ou t ap konnen lè bagay la t ap rive a menn? Dave, e neglijans ou mete w la. Ki bagay neglijans sa bro? Ban m di w yon bagay menn. Talè Dave. Dave ou gentan konnen depi w pral nan relasyon seksyèl fò w mete pwotèj. Zanmi, mete pwotèj la pa di kont non menn. Lè m vini pou m met pwotèj menn, m vin avèk tout bagay mwen, prezèvatif, tout bagay mwen nòmal menn. Kounya la manzè vini, li di m konsa, ah, kòm si e pou la premyè fwa, ann fè l konsa. Mwen m pa gen pwoblèm avèk, mwen m ti bagay, ou konnen m renmen ti bagay blanch mwen, mwen ti bagay. Ti bagay vin nan venn, m pa kont ou non, men èske w konn fanm nan, sa se youn. Bon e si se yon maladi, manzè te ba w menn. Zanmi m, ou pral pote l bay malerèz la anlè a, pandansetan l ap prepare maryaj. Wè mwen menm menn, dès qu'il s'agit de relasyon seksyèl, m pa bezwen konnen ni maladi ni anyen bro. E ti fanm nan anfòm, ou wè sa tou. Di w m ap konseye w, gen kèk plezi menn, fò w pa kouri al lage tèt ou ladan l epi pou otan li gon mal pou yon ti moman. Konn sa k pwoblèm nan menn? Se Isabelle menn. Manzè pa vle tounen avè m menn. Kounya la menm, ki desizyon l pran kont ou? Di l pa vle tounen avè m paske li vin konnen tout sa k pase yo. E m te kòmanse ap ba l manti, m te di l ke sa se yon moun ki twonpe nimewo, tout sa. Men aprè, vin gon zen an melanje nan men m. Isabelle, pandan m avèk Isabelle, m ap fè ti womans, bagay sa yo. Se nan menm moman menn Gladou vin parèt menn. Ah, m di w, Zen gaye. Zen gaye menn. Moun de bò lari menn, bagay ap gade menn. M santi m wont menn. Dave, e ou t met tèt ou nan sa? Dave, gen bagay ou pa dwe kite rive w. Ann imajine w si demwazèl sa te gen yon viris pou yon ti moman, yon senp moman. Epi, ou ta pral pran viris la? Moman plezi a, frè, moman plezi a, ou pa gen okenn ide sa w nan tèt ou menn. Depi se plezi l ye, se plezi l ye, bro. Ou wè sa m di w, depi se moman plezi a, ou menm pa panse avèk anyen. Ou rekonèt demwazèl sa? Wi, tonton, e zanmi m wi. Zanmi w, sa vle di ou gentan vin la, ou gentan gen zanmi, kote l soti menm? Kisa sa gen la? Ban m gade m wè si w pa gen lòt moun ansanm avè l, paske mwen m gen konnen ti efè k ap fèt bò isi a la, mwen m pa ka konprann anyen. Ale. Wi, tande, an ban m pale avè w menm. Kote w sot, granm maten sa, ou pa gen anyen ou fè lakay ou, ou pa chache anyen pou fè lakay ou menm? Hein? Biwi, konsa se Kòman se, kanpe deyò avèk moun ou an, kanpe la avèk moun ou an. Ann pale ou menm, ann pale. Mwen m konnen kay isi a la, mwen kòmande l. M pa t janm konnen si m te lwe yon kay pou m te mete w ladan tou. Sa vle di, kote l soti menm? Di fon ti pale avè m kote l soti. Gad on zen mesye. Kote w wè zen an? Ou pa konn kote l ye? Bon, mesye, pou la premye fwa m vin lakay ou konsa w resevwa m? Sa k pase la? Bon, m ap pale a moun lakay mwen, enpoze m pale. M anndan w la w rete? Mesye, poukisa w eksite konsa la? M eksite? Gade la. E zanmi m ye oubyen fanm mwen ye? E kraze oubyen m kraze? Nan m oubyen al pran manchèt m anndan la m fè w fon olozo, olovyann. Gade yon tenten. O o. M pa t konnen w te gen tout moun sa yo nan men w non ou menm. Zanmi w. Nan ti kay mwen la m gentan bagay la ou gentan ap ranje kò w ap mennen yo la, men w vin fè yon bagay kreye anndan la. Mesye, konsa w ye menm? Men wi, konsa m ye. Sa kase, w ap ban m fanm? Ban mwen non. M ap pran wi. Antouka, m pa pral rete non. M gon bagay m pral regle la. Kòm m wè l gentan vini, m pa ka fè l ret deyò. M ta fè l ret deyò wi. Paske ti tèt bagay sa m wè k sou li a, tout plim bagay li deyò la. Kounye a la, m ap kite w nan kay la ansanm avè li. Kòm se li m wè sèlman, piga m wè de. Paske m ka tou kraze nan men de moun sa mennen anndan la. Mèt antre wi. Mande kote yo soti. Moun a moun lakay yo panse bon moun yo ye. Gade plim nan pye l. Bon bagay wi. Ou genlè jènjan toujou. Si m jènjan. Bon, nan ka sa, sa w konte fè menm? Zanmi m, bagay yo vrèman melanje nan men m menn. Ban m di w menn. Mwen renmen Isabelle youn, e ou konnen se madanm mwen. Gladou ankò li ansent pou mwen. E m pa ta renmen pèdi ni Gladou, ni pitit la di, ni Isabelle. Ou wè sa m di w? E te gen yon bagay ki te pase deja, m te bay Gladou kòb pou l ale tire timoun nan, Isabelle te pran kòb la menn. E se sèl konsèy ou menn m panse k ap bon pou mwen nan moman an. Monchè, se patnè m ou ye. M pa ta swete mal pou ou. Isabelle se madanm ou, ou renmen l. E mwen te kwè ke li menm tou l renmen w. E Gladou se yon demwazèl ki ansent pou ou. M kapab entèprete pa aksidan. Menm lè nou te atann sa t ap rive kanmenm. M pa t atann sa t ap rive m. Bagay sezi se yon ti plezi. Tou kou, e pa. Rete la mon vieux, rete la. Depi w al nan relasyon seksyèl san pwotèj, ou ka, tout bagay ka rive w. E Gladou, se yon jèn demwazèl, li pa ka al nan avòtman, al nan jete pitit, e sa gen gwo danje ladan l. W ap travay. Ou an mezi pou pran responsablite Gladou ak tout timoun nan. Menm lè apre yon de twa ane, epi Gladou li menm li fè wout li, men timoun nan se responsablite w. E sa fèt li fèt nèt. Ou gen pou devwa al antann ou ak Gladou. M pa di w kite Izabèl non. Izabèl, ou menm ou gen pou devwa pou konvenk li, pou fè l konprann sa k pase a e pa fòt ou, ou pa merite kondane pou sa. Al antann mwen avèk Gladou. Pa di kont non. M te ka jis fè l. Men, sonje ke m renmen Izabèl anpil. M konprann ou mon vieux. Ou kapab ale kot Izabèl, dyaloge avè l, fè l konprann sa k pase a. Ou wè dyalòg sa w ap pale a, frè? M bèdè fè l avè l wi, frè. Dyalòg sa w ap pale a la. Sa k esansyèl la, sa k esansyèl la, mon vieux, Gladou, ou ta sipoze antann ou a Gladou deja, e ou pa t sipoze, si w konnen ou pa t ap ka pran responsablite, ou pa t sipoze al nan relasyon avè l san pwotèj. Ok patnè m. M wè sa w di m nan. Paske men m pa ta swete mal pou ou menm. Ok, nan ka sa, sa w panse m ka fè? Èske se al jwenn, al rejwenn avèk Gladou pou m mande l padon pou tout sa m te fè l yo oubyen m pa konnen menm? Ou dwe eskize l kòrèkteman. Sa ap parèt difisil pou mwen menm. Non monchè. Gason, met karaktè devan w. Sa vle di bagay sa yo la? Talè! Kòman w vin la? Ou pa janm wè se li menm toujou? M te wè sa, m te wè pil bab ou. Men tonton m enbesil anpil wi. Konnen sa manke bat mwen lè Depi sou bab ou li ta sipoze wè se yon gason. Ou wè se yon gason? Se yon fanm k abiye m nan wi. Si w t anvi wè m? Si m te anvi wè w cheri. Epi m vin menm yon ti bizou avè w menm. Kòman. mwen fè bèl konsa cheri? Ah, ou konnen. Waw. Franchman. E si ou ta vin bay mwen sa? Ou t ap bwè dlo? Ban m yon ti dlo, ban m yon ti dlo non. Ou tèlman eksite. Kè m tèlman ap sote tou. Kè m ap sote wi. M di kwa, bon si nèg sa vin leve wòb mwen la, sa m ta fè? Ou pa wè jan l gentan pran feeling nan ou tou? Cheri, ban m di nou. M te tèlman anvi wè w, babe. Misye pa janm di w soti ditou ditou? Ki bò? Menm kat se li k pou al achte l. Byen mare l mare w la oubyen avè l ou rete? M nan prizon. E pa menm prizon menm m pa gen vizit. Ban m di w, poukisa w pa kreye yon fason kòmsi jis pou l ka yon fason depiste w nan kay la pou w ka al jwenn papa w? Men cheri, ou konnen m pa ka fè tout bagay. Men cheri, ban m di w, si w renmen m vrèman vre, men ou ka jis M mèt fè sa m vle, papi m pap. Ah, m pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Men cheri, pasyans. Kounya ban m di w, jiski kounya se konsa w vin wè la ankò? M pa konnen be, kòm ou kòmanse fè sakrifis. Non, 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 non. Li pa posib pou mwen. Pa bliye yon jou l ka kenbe nou. Ah! Ou gentan bon sou li deja. Dayè l pran ti snow. Ah, bon, kanmenm, bon, bon. L ap pi fasil pou ou pou vin wè l. Fè ti bizou m ankò, waw. Sa l gen la? Monchè, m konseye w pran tout konsèy ke m ba ou yo. Paske m pa ta swete okenn malè rive w. Paske aprè tout sa k pase, ou pa konn kisa k nan entansyon Gladou. Paske Gladou li menm li gentan viktim. Se vre Isabelle viktim tou nan relasyon pa l la, kote ke ou montre l ke ou twonpe l a yon lòt fi. Men viktim Gladou a, li pi mal. Vye konsèy ke m ba ou frè pa m, al pran responsablite timoun nan. Se yon fiti papa, m ap tou kòmanse rele w tonton, tonton Dave. E papa w ye kounya papa. Ou konprann? Ou pa t jwenn ti dam nan nan lari, ou pa ka kite l nan lari. Ok, m konprann tout sa w di. E lè manman l ansent la, l ap bezwen ti bagay, ti kòb li pou l al lopital, pou l al kontwole sante l ak tout timoun nan k ap grandi nan vant li a. Pran sa an chaj. E ou ka toujou di Izabèl ke ou pa nan anyen avèk Gladou, jis kòm li gentan ansent pou l pa vle retire timoun nan, ou oblije, paske timoun nan depi l gentan nan vant li l anvi. Ok? Monchè, m p ap rete, nan ti aktivite a m pral epi ou a. M konseye w kenbe konsèy mwen papa. E l ap sèvi w wi. Enben ok patnè m. Kouraj menn. Ya. E pa kite sa rive ankò non tchou. Dakò. Kyèt menn. Bagay yo vin melanje nan menm pi rèd la menn. Kote zanmi an, konsèy li ban mwen yo, yo bon vrèman menn. A ki figi m pral rele Gladou nan telefòn menn? Pou m pral eskize l pou tout sa m te fè l yo. Shit man! Èske l ap padone m? Hein? Èske l ap padone m? Paske m choute l. M fè l yon pakèt bagay ki mal man. E m te menm arive menn choute manzè. E menm yon ti kòb mwen ba li, madanm mwen pran nan men l menn. Sa m dwe fè nan ka sa? Hein? Sa m dwe fè nan ka sa Bondye? Di yon mo pou mwen non Senyè. Ah, frè, Konpè Football. Kòman w ye menm? Ah, si m pa t chache jwenn ou la. Ah, mon konpè. Kòman w ye menm? Mesye, frè, ou gen bagay ou k ap fè koze isi, frè. Ah, ou konnen depi yon kote w ap degaje w tou bat pou kote a frè. Ou ta chita? Oh, ah, konpè. Ou ta vin la pou ta vwala chita, m pa gen. Frè, m ap chache, m ap chache, m ap chache kote biznis sa ye pou m ka wè pou m wè w la. Monchè, biznis sa ye live. E lè mwen pa t leve tèt mwen anlè a pou te wè. Wi, m pa leve tèt mwen pou m gade deyò a. Kòman w ye menm konpè? Ki jan w wè biri anlè a? Ki jan l ap boule? Li la, li la, l ap fè m pale. Non, m konnen l ap fè m pale. L ap fè m pale, li la. Kòman aktivite yo ye menm? Ou konnen nou la, n ap gade anwo, n ap gade anba, n ap gade moun k ap pase, pa gen anyen serye. Se sa l ye, se sa l ye. Konpè m kontan wè w anpil. Epi monchè m vin kote w la, men sa k pase. Ok, konpè. M vin kote w la pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou tou. Ok, ok. Paske bagay yo pa bon pou mwen. Bagay yo pa bon pou mwen, lè m di w bagay yo pa bon pou mwen an, m t al chache yon djòb yon kote, kounye a la, epi moun yo te mete m sou red la, yo di m pou m vin kote yo. Lè m vin kote yo, ban m yon pawòl. Kounye a la, men frè, ou konnen se ou m genyen, si w ap fè yon ti woulman la, petèt se yon lòt kote w ap fè m jwenn yon ti djòb, oubyen m pa konnen, men m vin kote w la paske m konnen lesansyèl jan sa ye, w ap jere m kanmenm. Pase m fon fason m kenbe biwo pou ou, men se pa sèl sa sèlman m ka chache pou m fè paske m gen lòt bagay pou m ta fè. Se sa konpè, se sa. M gen lòt bagay pou m ta fè. Bon mwen menm. Lè m di sa, konpè, lè m di sa, bon, jan w pale la vrèman, rete yon sèl kote a pa bon. Wi, move lavi k ap bat. E jan peyi sa vin ye kounye a la tou, Peyi a pa ba w okenn opòtinite pou fè anyen. Ou konprann mwen? Kounye a, depi avanyè la, m gen yon moun k ap pale de jan de bagay sa m di a la. Men m pa t met sa nan lespri m. Men m gen yon zanmi mwen ki te di m, li gen yon bagay l ap fè, l ta renmen gen yon moun. Men m pa t di l anyen paske ou konn mwen m pa t gen yon moun sifizaman m ta di wi m ka fè yon nonm. Kounye a si w te gentan di m sa deja, m te gentan tyeke sa pou ou. Ou konprann mwen? Frè kòmsi m vin sou bon pye la, e kòmsi frè, e bon bagay w ap pale avè m la wi. Monchè tyeke m ta tyeke misye. Ebyen fò w ta chache jwenn avèk moun nan mwen. Ou konnen gòl la pa bon, gon grip k ap. M santi sa, m santi sa, m santi sa wi. Frè, sa w ap di m nan la, e bon bagay w ap pale avè m la? Konpè, bon bagay. Kòmsi ou gen nimewo telefòn mwen, ou jwenn yon moun k ap mande, ki bezwen yon moun pou travay. Mwen menm, byen ke w pa t konnen si m te gen, si m te bezwen travay, men konnen frè fò w ta sonje m kanmenm. Se bon bagay cheri w ap pale la frè, pita avan w fèmen biznis ou a, ou mèt fè yon fason pou w travay la mwen. Wi, sa m ap fè vrèman paske mwen pa t konn si w te bezwen travay. Mwen konnen ou te twò ap brase pou wè pou yon ti mwayen pou fonksyone. Mwen m toujou panse ou pa nesesite bagay sa yo. Kounye a lè misye di m sa, m di misye bon. Talè frè, e pa bab ankò mwen la. Oh! Monchè, e pa ou fè m pa t ap gen tan m t ap pran kou wi. Ay mwen m te pa gen kafe la, sa ou konnen m tou. Ou mèt ban m pran yon gwòg frè. Ban m pran, ban m pran, ban m pran, ban m pran. Fò w gen papa kou a la ou pa pran yon bagay. Mwen m tou mete yo la, m tou mete, mwen m tou distrè. M tou distrè. Bon ti bagay, m tou distrè. Tou distrè. Bon lakay la yo ban nou bagay konsa men pa ban kou. Non sa e pa ban kou. E pa ban kou. E kòmsi e kòmsi m konnen w t ap pase la. Lide m frape sou ou maten an. Menm jan avè m. Lide m frape sou ou maten an. Fanm bon kout. Pa nou pa ka vin la nou gen kè di nou pa wè. Antouka frè, travay la. Lide la, anvan w ale, anvan w ale w ap bon bagay ankò. M tou distrè m. De tout fason pita m ap chache wè zanmi an pou m mande l èske l te jwenn moun pou travay la. Si l di m li poko jwenn moun, m ap vin kote w kanmenm. Si m pa vin kote w, m ka rele w tou. Paske ou konnen nèg pa gen tan. Nèg pa gen tan. Si m pa vin kote w, m ka ba w depi m jwenn li. Monchè lesansyèl frè, olye de vin kote m nan, gade frè m konnen ou pa ka kite biznis ou la. Ou vle di w ap pase pito? M pap ka pase. W ap rele m. M ap fè yon fason m rele w kanmenm. Vwala. E de tout fason tou, si m pa jwenn, si moun nan gentan di m li jwenn moun, pandan w di m sa, m ap tcheke lòt pou ou wi. Paske nou pa ka ret konsa. Nou tout pa ka ret chita bra kwaze. Sitou pou sa w ap ede m fè la a avèk Biwi. Monchè, m pa gen kòb m ta peye w. M ap fè moun pou ou. Nou pa gen pwoblèm. M ap fè moun pou ou. A, ou konnen. M ap fè moun pou ou. E frè m ou ye, konpè m ou ye. Wi, m ap fè. Poko konpè. Pon kou ankò. Pase ou prale. Pon kou ankò. Pon kou ankò. M pa ka kite w ale konsa. Pon kou ankò. Ebyen. Ban m yon kou. Wouy, Letènèl. Non, pa ban kou a bon, konpè. Bon bwason li ye. Bon, bon, bon bwason. Mwen m sèvi, m itilize nèt mwen, konpè. Ebyen, frè, kite m ale avè l. Ah, ban m bon kou. Ban m bon kou a ale avè l, pase m ap pran li pi fasil pase w. Mezanmi, bò lakay la m pa gen, m pa gen bagay sa non. Ba bon kou. Konpè, voye je sou biwi pou mwen. Wi, m ap fè sa, frè, m ap fè sa. Konpè, m kontan wè w wi. Mwen di mwen menm tou. Ban m tande, ban m tande. M pa gen, m pa. Nan men nou pa gen pwoblèm, konpè. Ou te vle ala? Salye mwen, salye mwen. M ap fè sa. Kòman madanm ye menm? Avèk tout moun nan la. A men nou pa gen pwoblèm. Salye Bibi, di Bibi ou te wè papa l, pandan w t ap pase, ou te anvi wè m, ou te fè yon ti antre kote m nan. Ou wè ki jan bagay yo ye. M ap fè sa. A men ale non konpè Fribòs. Nou pa gen pwoblèm. Bon bagay. Se konpè m sa, Se sèl nèg m p ap janm ka bliye non. Li chèche wè. Se li pasyan, men. Dat Gladou di m ap vin la. Li gentan fè tout lè sa. Pa depann dat li di m ap vini. M vrèman enpasyan. Ah bon? Gladou, kòman w ye? M anfòm, wi. Oh, kijan w reponn mwen dan di konsa? Paske konsa m ka reponn. Konsa w ka reponn? Wi. Vin la, cheri. Sa k regle menm? M la, m poze. M jis rele w se pou m pale yon bagay trè enpòtan avè w. M ap tande w. Tande. Men ou te ka ban m yon ti souri kanmenm. Souri pou kisa? Ok. M pa t rele w pou tout bagay sa yo. Gladou, m konnen m fè anpil bagay ki mal. M konnen ke w ansent pou mwen, mwen choute w apwopo de yon lòt fi. Men fi sa, ou te gentan konnen kisa l ye pou mwen deja. Yon erè vin rive antre mwen menm avè w, li menm li chwazi ban m do. E mwen menm m pa chwazi kite w nan lari an, tandiske m gen pitit mwen nan ou deja. Gladou, se jis m rele w jodi a pou ban m yon chans nan vi w e nan vi pitit mwen an tou. Nan vi kiyès? Menm si w pa t asepte ke pou mwen menm avè w, men pitit mwen an, fò w ban m opòtinite mwen menm pou m pran swen pitit mwen an. Ban m pale avè w. Se kote w di pitit la pa pou mwen? Jis, emosyon te ka fè m di nenpòt sa m pa t vle di. Kòman emosyon an? Ou di pitit la pa pou ou. Mwen menm m t ap okipe pitit mwen wi men. Ban m di w yon bagay cheri. Nenpòt moun nan te ka chwazi di sa. Paske yon sèl fwa, li pa t janm panse yon bagay konsa te ka rive. Wè sa m di w? Men kanmenm, sèl bagay m ap mande w, si e sèlman si ou pa ta renmen pou m viv avè w, youn, e ou pa ta renmen tou pou de bagay, mwen menm, sèl bagay m anvi di w, jounen jodi a, se jis, menm si ke ou pa ta vle pran nan men m, men ban m yon kont kanmenm pou m mete kòb pou pitit mwen, lè pitit mwen fèt pou l pa gen okenn pwoblèm. Paske m vle pran swen l. Paske m se yon bon papa. E an kòmansman, sa te ka parèt mal, men pou le moman, aprè refleksyon m fin fè. Talè, ou se yon bon papa. Wi. Bon papa. Aprè tout sa ou te fin fè m yo, ou se yon bon papa. Fò w tande sa m di w la tou. Emosyon ka fè m fè nenpòt bagay la. Men jounen jodi a, m retounen pou m di, mwen vle pran responsablite pitit mwen. Se vre se emosyon, men w pa ka kite emosyon ap gide w. Se daprè tout refleksyon m fin fè, m santi ke emosyon sa te mennen m twò lwen. Li te fè m fè twòp sa k pa bon. Men jounen jodi a Gladou, jis ban m yon chans pou m pran swen pitit mwen. Hein? Poukisa w oblije rete lwen m konsa? Ou pa mal mesye, paske la m alèz. Poukisa se fason sa w ap reyaji Gladou? E sa sèlman t ap di m? Gladou, ou poko di m anyen la non. Kisa w vle m di w? Èske w ap jis ban m yon chans? Ba w yon chans kisa? Pou m pran swen pitit mwen sèlman. Oh. Te kote di pitit la pa pou ou, sa ou pral konnen, menm jan w te gen kran pou te di pitit la pa pou ou, e menm jan ou pral konn kòman ou pral fè pou okipe l, sa m konnen. Ok, sa vle di si m pote yon bagay pou ou, ou p ap pran nan men m? Oh, ou ka pote yon bagay pou pitit lan lè m fè l, men ou pa gen ni dwa pou pot bagay pou mwen, dayè m pa sou kont ou. Waw! M santi m vrèman kontrarye nan moman an. Paske gen de bagay ki pa t sipoze rive nan tout sa ki rive la yo pa t sipoze rive. Antouka, tout sa w ap pale la yo, kòm se sòti m t ap sòti, lè a prèske rive sou mwen, m p ap ka rete. Men ou poko di m anyen non. Kisa w vle m di w? Èske ou, bon, waw. Gladou, m pa wè sa pou m di w ankò menn. Mwen w ap di? Ou kwè tout pale w ap pale yo avè m w ap pale la? Gladou, m anvi gen w ankò. Kòman ou di? Kisa w di a? M anvi gen w. Ou anvi genyen m? Bon m te avè w ou pa t konn enpòtans mwen kounye a ou bezwen genyen m ankò. Ou konn sa k fèt la? Mete Isabelle de kote. Kounye a m vle fè yon vi avè w. Kòm se sòti m t ap sòti, lè a gentan rive sou mwen, m p ap ka retounen. Ebyen, m panse n ap toujou pale, Gladou. Gladou! Poukisa li aji avè m konsa? Kyèt! Sa se la? Prince. Hey! Sa k gen la? Salut, sa k ap fèt? Poze w. Sa men sa gen bèl konsa. Ou pa janm pa bèl. Wi boo! Bon wè lè w rele m nan, se yon rad mwen kouri fouye sou mwen pou m te ka vin kote w la. Chaje. Epi w fre konsa? Kounya l ap pase m nan tenten. M gen sipriz pou ou. Kot sipriz la? Ou sonje sa w te esplike m nan? Bon, se ket ba ou pot pou mwen la wi. Bon, sa m genyen. Pale non. Gade. M nik rive lakay la sèlman, m esplike sè m nan sa. Gade. Li voye m update. Ou ka di, jan m tèlman fre, jan l mete m nan, ou ka di e ti bouzen bò katedral. Gade, mouche m ap dekòte. Hey! M pa ka fè l ankò non. Ebyen, tou plimen w. Tou plimen, e pa vre. Men di m ou sou nan bagay yo. Nan kisa? Oh, men, sa w di la Fana? Masisi m ye. Wi. E sa ou pa sanble renmen avè m nan? Ou menm tou? Oh, sa w di la? Samuel nan kò m, ou nan kò m tou? A e pa nan kò se sa ki yon ti renmen tou piti. Pale non. Tande non, bagay ki enpòtan. Sa w konnen kounya? M jwenn, m jwenn, m konn sa, m panse fè yon bagay pou ou menm. Ou konn bò lakay la, m pa konn, ou konn pase bò lakay la? Wi, m konn pase bò lakay ou a. Lè w rive sou gran ri a, gade, gon ti bòkò la ki tèlman nòmal. M ap nik rive lakay li avè w sèlman. L ap fè w jwenn Jeff. Trap de. E vre? Ah, blag m ap ba ou. Men, èske l pa travay chè? Ah, bon m pa konnen non. Ou konn lè fini, misye zanmi m li ye tou. Si m travèse lakay li ansanm avè w, kòmsi l ap amelyore bagay la pou ou, men kanmenm ou konnen. E rale vini, e rale vini. Ou si ke l ka ban m bagay sa nan de ti mamit jan m bezwen l nan? Oh, si l ka. Paske ou wè sa m di w fè a, ou pa pran tan, ou ni fè l epi w tou bon. Oh. Mwen menm piga sèlman piga vin pale tenten la non. A kondisyon. Ayayay. E ou k ap depanse kòb ou. M pa gen pwoblèm pou m depanse, se mwen k bezwen. Ah, bon m pa konnen. Wi, jan m di w la, l ap vrèman bon paske. Kilè n ap fè sa menm? Non, misye pa la, non, se anpil wi. Sa w ap fè? Al bay mwen non pitit pou m pa renmen avèk nèg sa pou m gentan mouri. M poko ka mouri non. Ah monchè, ou p ap gentan mouri. Ah, Edo ap griye m p ap gentan mouri. E vre? Si m mouri la, men ou pral byen pase avèk naj ou. Mwen m pa gen mari non. Mwen yo, al te la. Ou gen mennaj? Ah wi, Jeff e mennaj. M di Jeff e mennaj. Ou byen pale vre. Jeff e mennaj ou. Wi. Ou wè, èske w sispèk Jeff renmen w tou menm? Kòman l fè pa renmen m nan? Medam, li pa bon konsa tou non, imajine w. Pou sa pa eseye renmen yon moun ki renmen w pandan se tan? Kounya w ap ban m konsèy? Se pa fòt ou non. M ba w solisyon pou rezoud pwoblèm ou an. Ah, nou pa bezwen Kounya w ap fè m lamoral. Sa w ap di konsa? Pale, pale, pale. Tande, ban m di nou, kounya la men sa w ap fè. M ap chèche jwenn ou, nou pral kay misye. Men kilè w ap fè sa? Sèlman, bon m poko konnen. Men a kondisyon sa, sa m di w la Fana, degaje w, met kòb nan men w. Paske misye pa travay twò chè, sèlman lè m rive, depi l wè ansanm avè m, l ap fè yon rabè pou ou. Jan m di w la menm. Y ap pran anpil kòb nan men w non. Prepare w kòmsi e yon nèg ou bezwen rale. Mache a yon 5000 dola. E ka bon kòb rale. Sa wè. Kòman 5000 dola? Kote m ap jwenn la tout lajan sa pitit? Wi non! Met kòb nan men w Fana. Sa l te ye? E jan m di w la Fana, sa k pase? M prale paske m pa rete paske m gen kote yon timoun bwat la menm. Kisa? Ebyen w ap rele m? Ah, si m ta rele w, men m pa. Piga e sou blòf ou ye non. Sa w ap di konsa Fana? Ou wè si sou blòf li p ap bon pou m avè w non. Kanpe la, fim m ap moute? Sa plis ke fim paske mwen m wè w ap di m on on a a on m pa ka di bagay w a byen. Ou ka di bagay sa, e mwen ki konn bagay sa wè. Wi non. Ebyen e jan m di w la Fana menm, m pa rete, m kite w la, sa k pase? Ok. Bondye fè w konn kiyès ki Fana. Oh, apa Fana ap ban m ti men tou piti. M ap ba w ti men tou piti. Ale la. Wi non. Genlè sa l di m nan e vre. Si m ta jwenn ti wongan sa la, si m ba l tout kòb la, m ap ba l on kraze. M konnen ongan yo e sa y ap tann, depi w ouvè ba yo fò yo pran. M ap fè l byen plimen m depi m ba youn kòb la pou m ka fè m jwenn Jeff. Si m pa rete tou non, m tou al lakay mwen.